Mentnan, sou dosye sa nou te evoke la, mèt Garcius, ki li menm te fè konnen yo pa genyen komisè gouvènman Gonayiv la, yo pa gen dosye, yo pa jwenn dosye sou Emmanuel Toto Constant, sa ki te lese konprann ke evantyèlman yo ta pral libere Majò Jon e frap la. RDDH avèk Biwo Entènasyonal, yo bay de dokiman a lajistis nan Gonayiv, Pierre Espérance. Wi, sa te etone nou, nou te vrèman choke wikenn pase a lè nou tande deklarasyon komisè gouvènman Gonayiv la fè kote ke li di li pa kapab kenbe Emmanuel Toto Constant pou anpil tan paske li pa jwenn dosye, pa genyen dosye, li mande dosye e yo pa ba l dosye e sa te choke, sa te choke nou anpil. E li te kontinye nan deklarasyon sa yo, entèvyou ke te fè nan plizyè medya e anndan peyi a. Li di ke li te ekri yon, te gen yon lèt ki t al jwenn kou kasasyon, e prezidan kou kasasyon an, e kou kasasyon pa janm reponn. E li te di tou, e youn nan rezon li panse ki fè pa genyen dosye, se paske te gen yon tranblemandetè ki te fèt anndan peyi a, n ap pale tranblemandetè ki fèt 12 janvye 2010 la, anpil dosye te disparèt. E pou nou menm, se de fuit an avan ke komisè gouvènman an fè, e se prepare l li ap prepare opinyon piblik la, e pou li kapab libere Toto Constant. N ap raple, lè Toto Constant te rantre nan peyi a, enben, li te rantre, si m pa twonpe mwen, lendi 23 jen 2020 an. Non, madi 23, madi 23 jen. Enben, lè l antre, te genyen de gwo potanta nan rejim Tèt Kale a, ki te ale rankontre l nan ayewopò a e ki t ap fè presyon sou dcpj pou yo te ba li, pou yo te ba yo Toto Constant pou yo mennen l, pou l pa al nan prizon. Kiyès ki t ap fè presyon an? Tankou, kiyès? Roro Nelson. Ok. Roro Nelson. Alò, nou menm, sa nou fè, Biwo Avoka Entènasyono avèk rnddh, e kòm se yon dosye ke nou ap swiv e nou t ap swiv li tou depi lè Toto Constant te nan tèt òganizasyon paramilitè sa a, e frap, ki te fè anpil krim pandan peryòd koudeta 91 94 la, plis pase 3000 moun mouri, san konte sa yo vyole, sa ki disparèt. E nou konnen tou, an 1995, te genyen yon komisyon nasyonal jistis e verite ki te monte, e komisyon an te fè yon rapò, malerezman pa gen swivi ki fèt, men rapò sa a li disponib pou sosyete a, li la, e ki montre kantite krim ki te fèt anndan peyi a, e krim sa yo, se krim, se de masak, lè w di masak se krim kont limanite, pa gen preskripsyon pou yo. E n ap raple, 7 avril 98, lwa sou refòm jidisyè a, nan atik 7 li, li di klèman, krim ki te fèt pandan peryòd koudeta 30 septanm 91 pou rive 15 oktòb 94, e krim sa yo pa gen preskripsyon pou yo. E n ap di tou, se biwo premye minis lan menm, avan menm Toto, Emmanuel Toto Constant rantre ann Ayiti, te pataje yon ansanm dokiman avèk plizyè òganizasyon dwa moun sou dosye Raboto. E tout dosye sa yo te sòti nan ministè lajistis, natirèlman, ministè lajistis te pran yo nan kou kasasyon. Sa vle di, dosye ke. Biwo Avoka Entènasyono avèk rnddh voye bay komisè gouvènman Gonayiv la yè. Alò, lè m di yè, jou mèkredi 15 jiyè 2020 an, dosye sa yo, yo egziste. Semèn dènyè, Mesye Espérance, semèn dènyè m te travay sou dosye sa a pou jounal Le Nouvelliste. Mwen te pale avèk komisè Gazius e li di m ke lè Mesye Constant rive Gonayiv, li mande grèf tribinal la voye dosye a pou li. Grèf la di yo pa jwenn li, yo voye yon sètifika negatif ba li e li vin konnen ke te genyen yon pouvwa an kasasyon ki fèt. Li di li voye mande kou de kasasyon dosye a, kou de kasasyon poko voye l ba li, e li di kou de kasasyon te gen obligasyon pou te voye l ba li. Mentnan, mwen te poze l kesyon èske l vle libere mesye a, li di ke pou kenbe l nan prizon, pou voye l nan tribinal, fò w gen dosye nan men w. Mwen te di li èske yo ka ba l kopi, òganizasyon ka ba l kopi, li di mwen e kopi yo pa resevab devan devan tribinal. E se sa li di. Men komisè gouvènman pa yon tribinal. Komisè gouvènman pa yon tribinal. Sa vle di ke komisè gouvènman montre ke l ap defann Toto Constant, men l p ap defann sosyete a, li p ap, li l ap banalize lavi moun. Kounye a, si, admettons, pa t gen dosye. Padon, padon, m pa sonje si m di, li di si l te vle libere l, li t ap libere l deja paske l nan men l depi yon mwa. Se sa l te di m tou nan Nouvelliste. Men li pa ka libere l, li pa gen dwa pou l libere l. E li pa gen dwa pou l libere l, e viktim koudeta yo, e viktim masak Raboto yo. E donk, li pa gen dwa, li pa gen dwa pou l libere l. E kounye la, bon, si pa t gen dosye, ok, si orijinal yo potko jwenn li, oubyen pa t gen orijinal dosye a ditou, se pa li menm ki pou di ke kopi yo, yo p ap kapab, yo pa valab devan yon tribinal non. Enben, kite l, kite avoka Toto Constant di sa, kite tribinal la, lè tribinal la konpoze, enben kounye la, y a apresye ki dosye ke yo gen nan men yo, epi nan kad pwosè a, sa ap debat. Bon, gade frè m nan, Toto Constant, li fè 3 zan l ap masakre popilasyon an. E yo fon pwosè, yo fon jijman an 2000, an 2000, yo jije l an 2010, an 2000. Li pa t janm la. Bon, se avan yè la li resi rantre an Ayiti, yo depòte l, apre li fin pije pèn li Ozetazini paske yo te jije li pou de lòt pwoblèm ke l te genyen avèk lajistis amerikèn. Bon, li rantre avan yè la, le 23 jen, epi gen mache prese sa a, kote ke y ap di pa gen dosye, eksetera. Bon, li pa t menm bezwen evoke kesyon liberasyon an, non. Donk, ou menm ou klè, ou di se kou de kasasyon ki bay ministè lajistis dosye a, e gen yon direksyon nan ministè lajistis ki kwafe komisè gouvènman yo. E donk, si m konprann byen, pa gen difikilte pou l ta jwenn dosye a, se sa w ap di m la, Pierre Espérance? Dosye yo la, orijinal yo la, yo egziste. Ok. Dosye yo la, dosye yo la, nou pa wè poukisa e mache prese sa. Se paske ou gon pouvwa ki banalize lavi moun, ki enstitisyonalize enpinite a anndan peyi a, e kòm Toto Constant gen anpil bawon nan phtk enben se alye Toto Constant ki yo te ye pandan peryòd koudeta 91, 94 la, gen ladan yo ki te nan FWAP, jounen jodi a, yo vle pou Toto Constant pa nan prizon. Enben, nou, yo vle pou l pa jije. Epi, komisè gouvènman an, lè li di konsa ke te genyen kasasyon ki te fèt sou, nan kad dosye sa a, èske w konnen ke kou kasasyon e imedyatman yo te fin rann arè yo, lè yo fin deside sou dosye a, yo te dwe tounen l nan jiridiksyon Gonayiv, wi, paske kou kasasyon te kase jijman an, men. Lòt aspè, bon, e mesye sa a, ki se sekretè deta ki okipe l de biwo emisfè wès, mesye Michael Kozak, le 24 jen, 23 ou 24 jen, li te fè yon tweet ki prèske sanble tankou de gout dlo a yon tweet li fè le 14 ke anbasad amerikèn retweete yè, kote l di an anglè, bon, erezman yo tradui li, moun yo pa oblije al tande anglè mawon m nan, anbasad amerikèn tradui l an kreyòl, Nou kontinye konte sou otorite peyi Dayiti yo pou yo bay viktim masak Raboto yo jistis e pou yo rann Emmanuel Constant responsab krim li te komèt ann Ayiti yo. Pou nou bati yon eta de dwa, fòk nou kòmanse fè enpinite sispann. Ou gen yon kòmantè sou pozisyon mesye Michael J. Kozak sou dosye sa a? Bon, e sa nou konnen, lè otorite amerikèn yo e deside voye Toto Constant ann Ayiti, yo te gen anpil diskisyon avèk premye minis la, minis afè etranjè, e yo te vle asire yo ke Toto Constant e jije e ann Ayiti pou krim ke l te fè, e paske yo menm tou yo gen dosye sa yo nan men yo, e yo konnen sa k rele jijman pa kontimas la, e donk depi yo jije w pandan absans ou, lè ou retounen, lè yo jwenn ou, pa gen lòt bagay pou yo fè, se pran ou, mennen w nan prizon. E nou kwè ke se pa rapò a angajman ke premye minis lan te pran avèk otorite amerikèn yo ki fè ke Depatman Deta fè tweet sa a sòti e anbasad amerikèn releye l an fransè, yo tradui l an fransè. Èske se pè yo pè yon bagay, kòmsi m ta di w gen yon jan k ap fèt la pou yo fè mesye a file? Èske gen yon krent konsa? Yo pè anpil, yo enkyete anpil, yo konnen ki jistis ki ko gen ann Ayiti, e yo konnen gen yon enpinite k ap taye banda nan sosyete a, e yo pè anpil. Men fòk mwen di tou. Avan w ale, avan w ale, avan w ale nan fòk mwen di a, e yo wè Toto Constant, men yo genlè pa wè lòt gang k ap bay pwoblèm yo, e m anvi tou gen yon kòmantè w tou sou Anbasadè de Frans lan, Mesye Gomes, nan yon deklarasyon l fè 14 jiyè, ki di ke fòk ju viktim e mas e tiri gen moun y ap touye nan katye popilè yo, fò yo jwenn jistis, e l te di tou ke e zak gang yo konstitye yon menas pou demokrasi. Men ameriken yo genlè pa gen menm linèt avèk. Wi, wi, non, a men li klè ke pozisyon kominote entènasyonal la, Core Group la sou Ayiti, yo gen yon pozisyon woule m de bò. E si nan kèk dosye, pa egzanp, masak e Lasalin, e epi e dosye e frap, dosye Toto Constant, yo yo gon yo vle angaje yo gon pozisyon klè, men pou lòt yo, yo touye je yo. Ou wè, e pa egzanp, e gade yon defile e G9 la sot fè la e semèn pase a, e madi dènye, madi 7 jiyè, enben yo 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 pa di anyen. Men m ba w garanti, si se te nenpòt lòt gwoup nan sosyete a e ki te fè sa, e t ap gen gwo reyinyon ki fèt, t ap gen gwo nòt e ki te pran, e menm e sanksyon ke yo t ap pran e kont moun ke yo ta endekse e ki pwòch gwoup sa yo. E li pa yon sekrè pou okenn moun jounen jodi a, G9 la se yon gwoup bandi e delenkan k ap kidnape moun, k ap touye moun, k ap vòlè kamyon moun, k ap vyole moun e k ap teworize moun yo nan katye popilè yo. E wikenn pase a, ou te, m konnen ou te trè okipe anpil pa rapò, e sitou dimanch, pa rapò avèk yon timoun ke ou t ap eseye rantre an kontak avèk manman li, ke ou te rive jwenn yon timoun e 8 mwa ke yo ke yo tiye. E donk, e m kapab di w yo fèmen zye yo sou e delenkan, delenkans ki gen anndan peyi a, sou banditis deta, sou ensekirite deta ke otorite yo e enstitisyonalize. Chak lè mesye sa a pale, li fon boulèt sou ou, li di se paske yo pa ka manipile li, bon, li di bagay dwa de lòm. Chak lè l pale li fon boulèt sou ou, mesye Esperance. Sa di w kisa? Sa di m pou m kontinye travay. Sa di m pou m kontinye akonpaye pèp ayisyen an, paske peyi sa nou genyen an, sa n ap viv anndan peyi sa jounen jodi an, nou pa janm viv li depi 86, aprè depa Jean Claude Duvalier. E wi, nou konn konnen de moman difisil anndan peyi a pandan 2001, 2004, men sa n ap viv jounen jodi a, nou pa ka konpare li a 2001, 2004, e nou pa ka konpare l tou a 2004, 2006, e gang yo, yo konn rete nan fyèf yo, yo pa t janm awogan konsa, e otorite yo pa t janm konn ofisyalize gang yo, e jounen jodi a, lè w ap gade nenpòt moun nan Jenèf la k ap pale, donk se ou wè, se pawòl egzekitif la ki ap pale, ke yo pote. Wi, wi, an nou gade, pa egzanp, deklarasyon ke yo fè, ou wè yo gon tout yon seri de moun ke yo site, ke yo gen pwoblèm avèk yo, e tout se moun ke egzekitif la gen pwoblèm avèk yo, ke y ap pèsekite. Jenèf la se pawòl pouvwa ke li pote. Men sa m ap di, mesye dam, ou wè krim k ap fèt jounen jodi a anndan peyi a, masak, touye timoun, defile Jenèf eksetera, se krim kont limanite ke yo ye e pa gen preskripsyon pou yo. Ayiti pa yon peyi ki izole, nou gen de pak, akò, trete, konvansyon ke nou siyen e nou gen lwa tou anndan peyi nou ke otorite yo yo kondane pou yo respekte. E lè otorite anndan peyi a, pou lè se bandi ke yo pran, y ap met zam nan men yo, yo ba yo lajan, yo ba yo minisyon pou ap teworize yon popilasyon, enben, e pou redwi popilasyon an o silans, on lè y ap reponn kesyon sa yo kanmenm. A kiyès w ap pale la a? Kiyès? A kiyès w ap pale la a? E non, m ap pale pouvwa egzekitif la, m ap pale gouvènman, m ap pale Leta, Leta sa a ke w gen la a. E Èske w ap pale de prezidan Moïse, w ap pale de premye minis Jouthe, w ap pale de minis jistis, w ap pale de moun ki gen fonksyon, chèf lapolis? M ap pale de egzekitif, m ap pale w pouvwa ki an plas la, m ap pale w egzekitif la avèk gouvènman ki enstitisyonalize yon ensekirite anndan peyi a, e yon ensekirite deta, e gang yo, yo vin ranfòse yo, yo fè sa yo vle, epi yo redwi polis la o silans. Ou pa wè jounen jodi a kantite pèsekisyon ki genyen kont manm sendika e polis la. M pa pale de polisye ki ap fè menas, ki ap pran zam k al kraze, k ap fè de aksyon ki inakseptab. Non, m ap pale w manm sendika. Yo maltrete yo. Y ap fè yo pase yon maswife. Y ap fè yo moute desann prèske chak jou nan enspeksyon jeneral. Poukisa? Paske yo ap defann enterè polisye yo. Natirèlman, si genyen de polisye ki manm sendika ke yo gen prèv nan men yo ke yo estime ki fè yon bagay ki pa kòrèk, se nòmal yo fèt pou sanksyone yo. Epi pandansetan, ou genyen de polisye, ou genyen de polisye ki nan inite espesyalize nan lapolis la, ki ap bay gang G9 yo sekirite, ki ap sòti avèk yo nan machin ofisyèl, nan machin lapolis. Enspeksyon jeneral lapolis la fèmen je l sou tout bagay sa yo, otorite yo fèmen je yo sou tout bagay sa yo, yo pa di anyen. Kite m fòmile yon kritik ke nou te gen la a, m kwè, m te gen 2 kritik di jan, se te mesye pastè Enock ki sot nan Site Solèy, e majistra, m pa sonje non non, majistra Site Solèy la, e, hein? Janeus, ki te di ke rapò dankèt ou fè resaman an, li manke ekilibre, kòmkwa ou pale de tout lòt yo, men ou pa pale de Gabriel. Yo fòme remak sa a pou ou, epi mesye majistra di ou pa rele li, e vwala, se sa m sonje yo te gen kòm remak. M byen kontan genyen w pou ban m yon kòmantè sou sa, silvouplè. Mwen li kòmantè pastè Enock avèk majistra sou rezo sosyo E mwen panse ke yo fè yon erè. Rnddh pa fè rapò sou sa k pase, sou evenman Site Solèy e wikenn ki sot pase a. Nou sèlman resevwa yon fanmi, yon ma, yon ma, Ok, e, Jefra, Jefra soulinye pou mwen, padon. Jefra soulinye mwen se de Fondasyon Je Klere yo te pale. Padone mwa, padone mwa. Ah, ok. Ok, padone mwa. Anben, anben, ok. Men pou Site Solèy, m poko fè rapò. Ou wè m pa fè rapò e m ap di w ke pastè Enock, e se yon moun ki kolabore avèk nou anpil. Wi, e te pou, e te pou, wi, e te pou. Nou sèlman pote pawòl viktim nan e akonpaye fanmi an bò kote otorite ki konsène. Li pote yon plent nan dcpj e li, e nou te wè li, men nou poko fè rapò sou Site Solèy. Totalman. Mèsi anpil, Mesye Esperance. Pase yon bòn jounen. E bòn jounen, kenbe fèm. E kontinye travay e map di ke popilasyon an sa nap viv jounen jodi an Ayiti nou pat janm viv li anndan peyi a depi depa Jean Claude Duvalier, yon enpinite kap taye manda, yon ensekirite deta e nou kwè ke li enpòtan pou popilasyon an batay kont sa nap viv jounen jodi a paske sinon pita e pi tris e m pa kwè ke nou pa deja nan pita. Ok. Mèsi anpil Pierre Espérance. Kenbe la. Ann kouri gade dosye Emmanuel Toto Constant. Haïti, justice, quel sera le sort du prisonnier Emmanuel Toto Constant? Libere? Ah mesye isi an nan Maten Deba, m pa konn si nou swiv analiz emisyon Maten Deba yo. Ok, paske jodi a peyi Dayiti, nou kapab wè l, li sou koup regle an fèt dè Ameriken an patikilye, donk an fèt de lentènasyonal. Nou t ap gade eleksyon dominikèn yo, nou wè sa l pote deja kòm rezilta. Mentnan, repons ke pèp dominiken an bay a mesye PLD yo. Opozisyon an gen eleksyon. Opozisyon vin gen eleksyon an, donk Repiblik Dominikèn. Nou pral gade èske jodi an, dans le cadre des prochaines élections en Haïti, si opozisyon pral kapab jwenn favè oubyen pral kapab benefisye donk de vòt pèp ayisyen. E pa jan opozisyon ap fonksyone la. Ok, men le président, l'actuel président dominicain, li gon. Se opozisyon ki òganize l. Wi, se klè. L'actuel président donk dominicain, li gon lekti klè sou dosye Ayiti a. Ok? E jodi a tou, n ap gade les élections américaines k ap fèt an novanm 2020. Talè konsa. Ok? Pa gen anyen k fèt nan pa aza an politik. Poukisa, dans le cadre de la déportation de Emmanuel Toto Constant, te gen tout tèjivèsasyon sa yo, te gen tout monte desann sa yo, tout brouhaha sa yo? Se dezenfòmasyon yo te konn genyen. E Toto Constant kondane a 34 an prizon, yo libere l sou 12 zan edmi. 2, yo anonse depòtasyon l sou Ayiti, operasyon an kanpe, dans un premier temps. Dezyèmman, vin mete yon dat sou depòtasyon l ann Ayiti. E lè sa, premye minis di, se li menm, se mwen menm, tout, la. Voye monte. Voye monte, wi. Se li ki mande. Se lèzameriken ki deside. Se li ki mande ameriken pa vini paske gen twòp bagay la. Ok. Epi finalman. Men chaj de tan sa kote bagay yo gentan rezoud? Non, mande m non. Les Américains ont retardé la venue de monsieur Toto Constant en Haïti. E finalman, Toto Constant debake nan peyi a. Ansyen manb CIA. Madam, mesye. Pa di m nan. Wi, ajan CIA. Si n ap gade pase Toto Constant, nou ka di w ke Toto Constant li sou pouvwa l la, wi. Hein? Oh, sa w gade pase li. E makout ki nan pouvwa la wi. Makout avèk. Sa w gade pase Toto Constant? Tèt kòk bouda pèt. Ou ka di ke jodi an, Emmanuel Toto Constant li ta sou pouvwa l. Li renmen l pap rete nan prizon. Paske madan mesye, Joseph Michel Martelly pa janm nye li byen avèk misye. Non. Ok. Michel Martelly se ansyen manm FRAPP li ye. Joseph Michel Martelly pa janm nye. Men non, Michel Martelly se orijin, orijin Toto se zanmi l. Prezidan Michel Martelly se ansyen manm FRAPP. E Michel Martelly pa janm kite zanmi l tonbe. Yvon Jérôme, tout nèg sa yo nan FRAPP, nèg mizik mizik yo. Si n ap gade pase Toto Constant, ou ta di l ta sou pouvwa l. Konprann? Mentnan Toto Constant debake nan peyi a. Enben, òganizasyon dwa imen rele anmwe. Rnddh, tout moun nèt rele anmwe. Kisa yo te fè? Patizan Lavalas rele anmwe. Wi. Men kote dosye yo? Se pouvwa yo te fikse. Yo te vize pouvwa, zanmi. Madam, mesye, pa gen dosye, pa gen preskripsyon. Sa w di m la a? Enben, l ap lage. Vid. Dosye vid. Men kòman ou di talè ki trè enpòtan. Les dossiers de frappe. Où sont-ils? Ils ont été saisis par l'armée américaine en 1994. Enfòmasyon. Konprann byen, moun Dosye frap yo, dosye lame Dayiti, tout nan men ameriken yo. Achiv. Tout achiv, tout bagay nèt nan men ameriken yo. Achiv frap nan men ameriken yo. Ki bò CIA ye? Etazini Damerik. Kote dosye, kote dosye Toto Constant? Kote dosye Toto Constant? Kote Yo pat janm al pote plent. Les parents des victimes. Ok. Pa egzanp, paran minis jistis ki te mouri a, ke se frap ki te asasinen l. Eske poze al gade nan grèf pakè, eske yo te pote plent? Si n ap fè lajistis, n ap fè lajistis. Men, kisa k fè l fè. Kote dosye Toto Constant yo? Kote yo? Li te fè 12 lan, e rès lan, sa k pase? Sa k rive avè l? Ozetazini? Non, bon prensip Etazini. Yo nan tribinal ou pran tan, ou fè Negosye, gon bagay ki wi. Èske se achte l achte l? Èske se pale l pale? Èske gen kèk bagay li di? Èske l pale tankou jako repèt? Ekoute, madam, mesye. Pa etone nou wè ke Toto Constant li an misyon an Ayiti. E son dosye n ap gade menm nan emisyon Maten Deba. Wi. Quel sera donc en fait le sort de Emmanuel Toto Constant par devant la justice haïtienne? Si pa gen dosye, si pa gen preskripsyon. An matyè de dwa, depi pa gen dosye. Èske Emmanuel Toto Constant sera donc libéré? Mentnan, èske tou nou pral konsidere l kòm yon prizonye politik? E chè mèt, atann 2 minit. Èske nou pral konsidere l kòm yon prizonye politik? Nou Paske la, pa bliye ke lajistis pa ka kenbe l, depi pa dosye a vid. Tande mon frè. Ah wè. Tande mon frè. Men si yo konsidere l kòm yon prizonye politik, donk ou konn sa vle di, nan peyi sa lè yo pran w, yo mete etikèt prizonye politik sou do w, di ke pa gen motif, pa gen anyen. Sèlman se pou les besoins de la cause. Non men kounye a la, si pa gen dosye, depi pa gen dosye ou pa ka kenbe l. Pa kenbe l. Kote dosye Emmanuel Toto Constant? Tout dosye Toto Emmanuel Constant, dosye frap yo, yo nan men ameriken yo. Ann ale avèk kabinè Justice pour tous. Maître Valcin, bonjour, bienvenue à l'émission Matin Débat. Avocate donc de monsieur Emmanuel Toto Constant. Bonjour Louko, bonjour tout moun k ap tande m nan emisyon an la aktyèlman. Mwen se Mèt Naïda Valcin. Trè byen. Wi, wi. Mèt Valcin, wi, wi, Louko. Mèt Valcin, e nan ki eta kliyan w lan ye, Emmanuel Toto Constant, sur le plan psychologique? Sikolojik Toto, Toto pa byen ditou sikolojikman poukisa paske Toto son moun ki malad, Toto Toto kadyak, li dyabetik e answit tou li ipètandi. Donk lè Toto antre an Ayiti kòm nenpòt depòte ki te antre lè yo te antre 23 jen an se te nenpòt kòm kòm nenpòt kèl depòte li te antre an Ayiti. Paske se te yon avyon ki te mennen anpil depòte vini donk Toto te fè pati de yo. Epi, sa ki te genyen, se pou Toto te rantre lakay li imedyatman yo te fin fè lè, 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 yo te fin fè lè zenfò, yo te fin pran dè zenfòmasyon preliminè nan dcpj pou li te antre lakay li menm jan avèk nenpòt kèl depòte. E se avèk gran sipriz nou ke nou wè Toto pa t respekte fòmalite oubyen pwosedi nòmal yo, li pa t respekte mach a swiv yo. Ebyen, e kote Toto ye kounya la? Toto Constant kote li ye? Donk, Toto pou le moman, Toto nan prizon, m pa ka di li nan gad a vi, li nan prizon Senmak. Ok. E pou ki motif ke nou pa konnen, paske jiska prezan nou konnen Toto se on sitwayen menm jan avèk nenpòt kèl sitwayen ki depòte soti nan peyi Etazini e ki ta sipoze mentnan rantre lakay li nòmal, al jwi, al jwi lavi li oubyen al viv avèk fanmi li. Ce qui n'a pas été respecté oubyen ce qui n'a pas été fait. Trè byen. Men èske ou menm antanke avokat, èske ou gen enfòmasyon ke o nivo di tribinal de Gonayiv ta gen dosye sou Toto? Byen antandi, Jiska prezan, Louko. Jodi an dan lopinyon, nou tande plizyè responsab dòganizasyon dwa imen ki entèveni e genyen anfèt Toto a ete anfèt jije pa kontimas. Èske dosye Toto Constant nou ka di jodi an Toto clean, yo te jije l pa kontimas, èske jodi an tou anfèt se kisa sitiyasyon anfèt Toto mentnan jodi a sou le plan jiridik apati de anfèt sa k te pase donk nan peyi an 95 96? Ok, vwala. Mwen panse ke il a été jugé par contumace, pa vre? Jisteman, jisteman, mwen panse mwen pral fè ti avanse pou tout oditwa w lan pou yo ka byen edifye, pa menm sèlman oditwa w lan, pou peyi an oubyen pou mond lan tou. E sa ki pase nan dosye Toto a? Toto se yon sitwayen, kòm tout sitwayen, Epi an 2000, Toto te vwayaje depi 1914, Toto kite peyi an 26 an. Donk an 2000, gen yon jijman ki sòti, se yon jijman pa kontimas. Jijman pa kontimas la, se ke moun nan pa la, men toujou gen yon jijman ki sòti, sa vle di an absans li, li jije, e ke Toto te kondane, swadizan pou masak Raboto, eksetera. Epi, an 2000, an 2000, an 2005, gen sa yo rele, yo fè yon pouvwa an kasasyon. E lè yo fè pouvwa an kasasyon an, donk kasasyon, kou de kasasyon mande pou yo anile jijman purement et simplement e pou yo pwosede a la relaxation de tous les gens qui se trouvent au niveau des prisons. Ah bon? Donk, arete sa soti se an 2005, se m kwè se 5 me 2005. Arete sa disponib le 5 me 2005. Jisteman, arè kou de kasasyon an. Donk gen arè a ki soti an 2005 pou mande pou anile jijman 2000 lan e pou pwosede dans l'immédiat à la relaxation de tous les gens qui se trouvent à la prison. Relaxation immédiat. Donk li pa ranvwaye, li pa ranvwaye jijman 2000 lan, li mande pou anile l, pou l anile l, kase l. Donk tout moun ki te enplike nan kesyon. Epi li pa ranvwaye li, jisteman. Donk, sa vle di tout moun sa yo ki te nan prizon an aprè arè kou de kasasyon an, yo libere. E 20 an, 26 an aprè, Toto rantre nan peyi li kòm nenpòt kèl sitwayen. E malerezman, li sibi yon sa yo rele yon sekestrasyon. Donk yo sekestre li nan prizon. Donk pou ki motif nou pa konnen, paske Toto se on moun wi ki te gen yon jijman kont li depi 2000. Donk jijman sa frape ce qu'on appelle, menm kan pa t gen arè kou de kasasyon an, li frape de la grande prescription. Donk menm si pa t gen arè de kou de kasasyon, Toto t ap toujou on homme libre. Donk jodi an la, antan k avoka Toto, donk nou sezi nan kabinè a pou nou konprann. Jiska prezan nou menm nou fè jistis peyi nou konfyans. Men nou etone pou nou pou nou nou etone de sa k ap pase Toto a la aktyèlman. Paske Toto sipoze rantre nan peyi l pou l viv kòm nenpòt kèl sitwayen. Paske pa gen chaj, pa gen matyè kont li, pa gen anyen ditou. Ebyen, ok, sètadi, e pa gen dosye non plis? Yo pa gen dosye, okenn dosye? Non! M p ap di pa gen dosye, gen dosye kont Toto paske mwen menm mwen gen jijman 2000 lan. Trè byen. Donk mwen gen arè kou de kasasyon an 2005 lan. Wi gen dosye kont Toto, sepandan pa gen chaj kont Toto. Se sou baz arè Pa gen chaj, pa gen matyè kont li. Trè byen, se sou baz arè kou de kasasyon 5 me 2005 lan ke ou menm kòm avokat Toto Constant, w ap egzije liberasyon sou baz arè a. Mwen pa menm rete sou arè a. Kòm ou pale de arè a, mwen pale de li. Mwen menm mwen rete sou baz kote ke te gen yon jijman ki te sòti an 2000. Donk 20 an aprè, c'est la prescription totale. Donk pa gen okenn chaj. Menm si pa t gen arè kou de kasasyon, pa t ap ka gen chaj kont Toto, paske ce crime là c'est prescrit. Trè byen. Trè byen. Mèsi anpil, chè mèt. Mèsi anpil. Dakò, dakò Louko, se yon plezi. Mèsi anpil. Pataje. Bon. Avoka avi e kèlke avoka. Mèt Desrosiers, m ta renmen tande w la. Donk se avoka e Toto Constant. Alò gen de ka vre. Mèt la pale de. M ta renmen tande Mèt Desrosiers, Mèt Francisco René. Oubyen nenpòt ki lòt avoka ki ta swete entèveni sou kad dosye sa. Paske pa bliye ke la avoka Toto Constant li klè, e Mèt Valcin, se sou baz arè kou de kasasyon 5 me 2005 ke l ap mande liberasyon Toto. Èske y a, donk y a donk y a preskripsyon. E gon bagay mèt la di la, e arrêt de la cour de cassation. Trè byen. Donk si yo te kanpe e si yo te kanpe, yo te sirswa sou jijman pa kontimans lan, gon yon desizyon de jistis ki te sòti, sa vle di ke. Non, depi arè a li kase desizyon de jistis la, sa vle di se arè a ki de miz la pou lenstan. E la dosye a vid nèt. Wi. Sa grav wi. E sesi di, pandan n ap pale la, les parents des victimes de kou, de, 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 nan epòk sa, koudeta a, ou konnen moun yo te plis vize pouvwa. Olye yo ta al pote plent, lè prezidan Jean Bertrand Aristide tounen an 94, olye ke yo te konstitiye yon ekip pou al pote plent, se pa sa yo te fè. Yo te vize sèlman e sove 3, ann sove 3 zan. N ap tire 5 an nan mouda kokorat yo. E te mizik sa yo, te bagay sa yo. Donk, lè sa a, olye yo te pote plent kont Toto Constant kòm chèf frap avèk yon ansanm de moun ki te anndan frap la, yo pa t fè sa. Jounen jodi a la, le dosye vid y ap pale a la, lè y ap pale de achiv frap ak lame Dayiti ki nan men ameriken yo, se vre. Men, moun isi yo, moun dwa de lòm yo, pa egzanp, Lèlèn, Lèlène se te Mayolène Gilles kòm moun chèf. Donk, sa ta vle di ke jodi a la, moun ki gen plent kont, ki ta gen de plent kont Toto fò ta al depoze kounye a. Kounye a la? Bon. Èske gen preskripsyon? Non, kounye a, si. Èske yo ka al monte yon dosye kounye a la? Ou ka monte dosye a kounye a la? Non, kantite tan ki pase an. Sa fè bezwen avoka la. Sa m ap di w la, jounen jodi a la, ou imajine w, pa egzanp, gen yon minis jistis yo te asasinen nan egzèsis fonksyon li. Leta ayisyen pa t pote plent. E yo te gen tout enfòmasyon yo ki kolekte ke se frap ki te fè asasinen, yo te òganize asasina minis lan, minis jistis la, nan epòk la, devan legliz Sacré Cœur, ak tout Izmeri, yo te touye yo, mwen raple m sa mwen menm. Donk, se te, e te mesye frap yo ki te òganize asasina sa. Trè byen, trè byen. Ki plent Leta ayisyen, lè Jean Bertrand Aristide te tounen isi, ki plent li te pote kont sa, kont Emmanuel Toto Constant? An nou pran yon ti konsiltasyon nan men Mèt Francisco René. Mèt René, kòman nou ye? Nou anfòm Louko, nou anfòm, se yon plezi pou mwen avè w nan emisyon an. Se si ke w ap swiv Maten Deba jodi an. Nou sou kesyon Toto Constant. Nou sot pale avèk, nou sot pale avèk Mèt Valcin, ki se avokat de Emmanuel Toto Constant, ki mande liberasyon, donk san kondisyon, donk de Emmanuel Toto Constant sou baz yon arè ke Lakou de Kasasyon yo menm yo te pran le 5 me 2005. Epi sou baz tou, anfèt, gen preskripsyon, sa fè plis de 20 tan. Donk, e kòman n kapab apresye dosye sa a? A ki zye, a ki zye komen ou apresye dosye sa a? Ok, e, Louko, premye bagay pou nou eseye konprann, sè ke la procédure de contumace la, li prevwa dan l'article 364, malerezman m pa gen tèks la nan men m pou m te ka bay lekti pou, paske m pa gen dokiman nan men m la. Li se nan atik sa e swivan li prevwa pwosedi de contumace yo. Alò se kòd penal pa vre? 364 e swivan, kòd d'instruction criminelle. Ok, kòd d'instruction criminelle, trè byen. Ok. Mentnan, e Louko, e youn nan bagay pou m, alò pou m pote yon presizyon pou tout oditè yo k ap swiv emisyon an la, le procès de contumace li pa janm fè kò avèk le procès criminel, pwòpreman di. Sa vle di ke pwosè Le procès de contumace pa janm fè kò avèk le procès criminel, se sa? Avèk le procès criminel. Sa vle di avèk le procès ki swiv kou nòmal li a. Trè byen. Mentnan, lòske yo fè kasasyon kont le procès ki swiv kou nòmal la, contre le procès criminel, e contumace la, procès de contumace la, pa, li menm li pa gen vwa de rekou sa tou. Sa vle di, si yo fè kasasyon kont le procès criminel, sa pa vle di pou otan yo tou fè kasasyon tou kont le procès contumace. Contumace, trè byen. Èske w la? Trè byen, trè byen, kòrèk. Donk, sa vle di ke premyè presizyon ke m vle pote pou mèt la, se ke sa l genyen ki se arè lakou de kasasyon ki te kase desizyon tribinal kriminèl la, li pa kase E pwosè kont, pa kontimas la? Pwosè konbyen? Alò, kominikasyon li la wi, donk mèt René toujou sou lin nan. E ou konnen, Digicel ap Digicel ba w ti pwoblèm. Wi. Tout kòb ou a. Alò, alò, ban m rele, ban m rele ankò donk mèt Prince Francisco René. 300 konbyen mèt la te di? 364 e swivan. Yeah. N ap fè kontak ankò avèk mèt Francisco René. Donk, jisteman sou kesyon donk Emmanuel Toto Constant an. Nou sot E n ap raple se te ansyen minis Guy Malary ki te asasinen devan Sacré-Cœur, legliz Sacré-Cœur, ansanm avèk frè, lòt frè Izméli a. Ou mèt fèmen telefòn ou, m ap rele w. Trè byen. Alò, w ap raple ke se ki? Se te Guy Malary, ansyen minis jistis sou Jean Bertrand Aristide, alò sou koudeta, rejim koudeta, rejim ki te fè kou sa, koudeta sa, e se te mesye Frap yo ki te touye l. Atann 2 minit. Ok, ok, ale, ann kontinye, mèt Francisco René. Trè byen. Mentnan, fò m di w ke an matyè kriminèl, yo pale de jijman kontimas. Sa vle di ke se yon jijman ki fèt lòske moun nan li pa prezan o tribinal. Swa enkilpe a li an fuit, ok, swa enkilpe a li evade. Donk lè sa a, yo pale de sa nou rele jijman pa kontimas. Sa vle di ke kòman pwosedi sa fèt? Ebyen gen yon ak dakizasyon ke komisè gouvènman an, lè y ap lè y ap entwodui pwosè a, pa yon ak dakizasyon yo sinifye moun nan pou moun nan prezante tribinal, paske youn nan bagay ki enpòtan Lè moun nan pa sou le banc de l'accusé, li pa an eta, komisè. Oh la la, Bondye papa. Sa Digicel genyen mesye? Alò, e fò m di w l ap mache la wi, kominikasyon pa koupe non, se anfèt. Pa janm bon. Mèt Valcin e Mèt Valcin attendez, attendez, attendez minute Mèt Valcin. Laissez-moi terminer avec Maître Francisco René. Alors genyen Mèt Valcin. Avoka yo a la. Alò si Mèt Francisco swete l, nou ka petèt fè yon konferans antre yo menm. Alò la telefòn Mèt Francisco ap wi antouka di sa l ap bay pwoblèm wi. Apwòch m ap fè la. Ann ale wi, ann ale. Yes. Donk sa vle di ke komisè gouvènman an gen pou l entwodui afè a pa devan le tribinal kriminèl. Li, komisè gouvènman an, lòske dosye a nan men l, li pa konn kiyès ki pa, ki an fuit, li pa konn bagay konsa. Li gen pou l entwodui dosye a pa yon bagay yo rele ak dakizasyon. Mentnan li bay tout ak sa yo rele akize, wè. Kominikasyon pa klè, Mèt René. Oh mon Dieu. Tout ak dakizasyon. Mèt René, bon gade tren nan non peyi. Tribinal, e lè odyans lan kòmanse, yo akize yo, yo wè gen. Ayiti a wi. Mèt Francisco pral oblije rekòmanse paske kominikasyon pat bon. Alo? Alo? Ala de pwoblèm sa mesye. Non men, alò, Mèt Francisco René ap fè yon bèl presizyon wi la. L ap byen depoze. Wi, wi, misye ap byen depoze la. E se yon ansyen komisè gouvènman. Wi, wi. Alò, poukisa, poukisa, madam, mesye, se sa k maten deba. Le correspondant que vous. Se sa ki maten deba. Se di ke se yon dosye ki pratikman nan lopinyon, w ap gade pandan tout wikenn nan, donk gen deba k ap fèt sou li. Li de notre devoir, anfèt, pou n mete l sou tab maten deba. Epi tande. Pou n ede popilasyon an konprann. Tande avoka yo, tande jij yo. Wi, mèt Francisco, fò ti retounen. Paske kominikasyon te trèman difisil. Ann retounen pa jijman pa kontimas la. Si akize a pa la. Se la nou ye. Jijman pa kontimas la, li prevwa pa latik 364 et suivant du code de procédure civile. Trè byen. Mwen di ke jijman pa kontimas la, men kòman l fèt. Alò, m ap ba w kòman pwosedi a fèt. Komisè gouvènman gen tout dosye l nan men l. Y konpri nan tout dosye l la, li genyen non tout moun yo rele akize yo. Li voye yon ak bay tout akize, li rele ak sa a ak dakizasyon ki li voye bay moun yo pou yo prezante devan tribinal la nan yon delè de 8 jou fran, ki egal a 10 jou òdinè. Lòske l rive devan tribinal la, afè a tribinal la li konstitye, yo ap site non akize yo, komisè gouvènman gen dwa verifye ke gen moun ki an fuit ki pa la. Swa gen moun ki evade de prizon, swa gen moun ki te an fuit ki pa t ki pa t janm arete. Kounye a la a, dwayen an pral bay moun sa yo, moun ki an fuit yo, ki pa prezante devan tribinal la, ki pa devan tribinal la, paske devan tribinal kriminèl, ou pa ka prezante pa avoka. Fòk ou prezan sou le banc de l'accusé, epi pou avoka w akonpanye w pou l konstitye konsèy defans pou ou. Dwayen an pral bay moun sa yo yo rele akize a yon delè de 8 jou fran tou, a sa yo rele kontimas, yo rele moun sa yo kontimas. Kontimas la, yo ba li yon peryòd de tan de 8 jou tou, ki est egal a 10 jou, pou l ka vin reponn avèk akizasyon yo fè pou li a. Si aprè 8 jou sa, ki est egal a 10 jou, sa vle di ke komisè gouvènman an ba yon premye 8 jou, dwayen an ba yon dezyèm 8 jou, ki est egal a 10 jou, sa vin ba w 20 jou. Si yo pa reponn avèk nan 10 jou dwayen an bay la, ebyen yo pral jije moun sa pa kontimas. Pral gen yon jijman pa kontimas. Se yon desizyon. Kontimas la n'est pas une décision définitive. Se yon desizyon pwovizwa ke li ye. Sa k fè l pwovizwa a? Paske le contumace a ekri C-O-N-T-U-M-A-X, le contumace kapab konstitye tèt li an prizonye pou l prezante devan tribinal la, menm lè jijman te rann kont li, li ka konstitye tèt li an prizonye pou l prezante devan tribinal la, pou l di tribinal la, nou te jije m mwen pa t la, kounye a mwen la, m vle yon jijman. Èske w la? Mentnan, mentnan, dans le cas de Toto Constant. Toto Constant. Nan ka Toto Constant, si yo pa jwenn dosye l, si pa gen dosye. Non, gen dosye pou Toto Constant. Gen dosye, gen dosye. Kite m rive kounye a nan ka Toto Constant. Allez-y, allez-y. Il y a le, il y a, gen yon dekrè ki soti le 24 août 1978, dakò, ki di ke, dans l'article 7, li di ke krim e deli ki te fèt pandan peryòd 30 septanm lan, yo enpreskriptib. Yo enpreskriptib. Sa vle di ke Toto Constant pa ka benefisye de preskripsyon nan lefèt ke l pa t la pa rapò avèk dekrè sa a ki te soti a. Donk dekrè sa a di tout moun ki te komèt krim, ki te patisipe nan krim ki te fèt 30 septanm yo, e li enpreskriptib. Donk a sela, nou pa kapab pale de preskripsyon pou Toto Constant. Sa se 1. Dezyèmman, jijman kou de, arè kou de kasasyon an ki te kase la desizyon, otreman di, la décision du tribunal criminel de Gonaïves la, ebyen desizyon sa a, li pa genyen okenn enpak sou le jugement de contumace. Paske se pa jijman contumace la, yo pa t fè kasasyon kont li. Donk, Toto Constant rete bèl e byen yon moun ki frape pa yon jijman ke yo rele jijman pa contumace. Sepandan, mesye Toto Constant, kòm li nan prizon, li, kòm li deja nan prizon, li ka sèlman pran avoka l, li ka sèlman pran avoka l pou l al konbat jijman pa kontimas ki te soti kont li an. Sèlman sa l ka fè. Donk, e paske pa gen preskripsyon apati de l'article 7 de lwa 24 out la. Donk, sa vle di ke ou pa ka pale de preskripsyon nan ka Toto Constant. Ebyen, mèsi anpil, Mèt Francis René. Mèsi anpil. Mèsi, se yon plezi. Mèsi anpil, se yon plezi. Alò, gen, Le mot du droit. Gen Mèt Valcin, l'avocat de Toto Constant, ki ta pwobableman, donk, pwobableman gen yon ajou. Wi, alò, pou, Mèt Valcin, ou kapab rele kounye a, e Mèt Valcin. Viktim yo, èske yo te renouvle plent? Plent yo, gen sa tou. Gen sa de renouvèlman de plent. E m sot pale avèk, m sot pale avèk Ansito Félix, ki fè m, ki raple m ke e gen anpil plent ki te depoze nan palè jistis, menm lè palè jistis jounen jodi a kraze. Ok, les archives. Wi, nan ki dat ke yo te depoze plent sa yo? Alò, nan peryòd koudeta. Alò, Mèt Valcin, Mèt Valcin, donk ou kapab rele nou, donk pou ajou. Nan peryòd koudeta. Nan peryòd koudeta. Ok, donk, e te gon bagay tou, te gon kesyon de frap. Alò, alò, wi, Mèt René, ale. Alò, yon lòt presizyon ke m te vle ba w, Louko. A la limit ke Toto Constant nan men lapolis, nan men lajistis, m pa di lapolis, nan men lajistis, jijman de kontimas la tonbe. Li vin, li vin kounye a l'accusé du procès de Raboteau. Konprann byen sa m vle di a. Une fwa yo arete, paske l te an fuit, te gon jijman ki te rann kont li, se te yon desizyon pwovizwa. Une fwa kounye a lajistis arete l, li vin akize au même rang avant le procès de Raboteau. Sa vle di ke l vin pran le titre de accusé au procès de Raboteau. Donk, kòm gen yon lwa ki di, kèlkeswa moun, aprè kèlkeswa peryòd de tan ou te pase deyò, une fwa yo kenbe w, yo ka, ou ka jije paske pa genyen preskripsyon pou krim ki te fèt pandan pwosè, pandan dosye 30 septanm ki te pase sou bagay Jean Bertrand Aristide la. Mèt Francisco, raple tèks de lwa ankò pou nou, silvouplè. Raple nou tèks, referans atik la. E se 24 out 1998. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, Mèt René. Ok. Dakò. Mèt Valcin, ann ale kounye a la. Mèt Valcin, donk avoka Toto Constant. E ann ale, Mèt Valcin, ou kapab rele nou, donk, pou si ou gon bagay ou vle ajoute, vi ke m wè ou t ap ensiste rele. Mèt Valcin se avoka Toto Constant. Toto Constant, wi. Alò, se sa pral fè deba nan sosyete a, wi, la. Ah, gwo koze, gwo koze. Donk, se jiris yo ki pral gen pou yo. Wi, fè le mo di. Gade pou wè Toto Constant deyò. Aprè tout krim sa a ke FRAPP fè anndan peyi sa. Gwo bagay, wi, mesye. Non, men, ekoute, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Men se le dwa. Se le dwa. Se sa k fè m toujou di moun yo, lè w wè yon jij e ap relasyon moun, Pa rele yo skandal sèlman, gade dosye a. Gade dosye a. Se gade dosye a, paske depi dosye a pa bon, jij lan p ap ka kenbe moun nan nan. Alò, sa k dwòl la, se ke, non, non, e pa sa, non. Gen, sa w di a, se trè enpòtan. Men. Yon minit, Mèt Valcin. Wi, Mèt Valcin, ou gen yon ajou? Wi, wi, Louko, mwen gen yon ajou. Mwen kontan pou entèvansyon konfrè la, ki se Mèt Francisco. Sepandan, mwen tyen pou m presize pou tout moun ke Mèt Francisco twonpe li konsènan atik la. M ka konprann paske l ap pale anpil, li panse li gen yon bon asiz jiridik e m konprann li tou. Atik ki pale de kontimas lan se atik 366 e suivan. Se pa atik 364, ça n'a rien à voir. E mwen byen kontan tou li korije paske li te pale de dekrè 1978, se dekrè 1998. Sa mwen ap soulinye pou Mèt Francisco se ke antan k'avoka m panse li konn sa tou ke la loi ne rétroagit pas sof si li pwofitab a lakize, sitou an matyè penal. Donk se yon arè ki sòti an 1998 kote ke konsènan dosye Raboto a li fèt an 1994. Donk 4 an aprè, lwa sa pa ka retwoaji sou dosye Emmanuel Constant oubyen sou dosye masak de Raboto pou di krim sa yo enpreskriptib paske la lwa pa retwoaji. E sitou an matyè penal ke matyè penal se yon matyè, se yon dwa ki vrèman ki strik, ki entèpretasyon strik. Donk kote ke genyen yon lwa ki soti an 98 ki di krim sa yo enpreskriptib, kote ke la lwa di w konsa ke la lwa ne rétroagit pas, sof si li pwofitab a lakize ke li pa pwofitab a Toto, donk li tonbe dikou. E se sa ki fè toutalè a mwen te presize ke je fais pas montre de l'arrêt de la Cour de cassation. Pourquoi? Parce que Toto gentan benefisye de sa yo rele prescription, la grande prescription. Paske menm si pa t gen arè, mwen te presize l wi, menm si pa t gen arè kasasyon ki te anile jijman 2000 lan, Toto t ap gen lib, pa t ap toujou pa gen okenn chaj, okenn matyè kont li. Donk mwen menm mwen pa nan, mwen pa nan, mwen pa nan pozisyon, mwen pa ni pou, ni pa ni kont, mwen rete selon la, mwen rete selon atik yo, mwen rete selon tèks yo. Kabinè an ap defann Toto selon tèks yo. Toto jiskaprezan, e menm si l ta dan lavni, Toto pa gen anyen kont li, kontre sa y ap repwoche l la mentnan. Paske Toto pa gen chaj, Toto te gen yon jijman ki soti, wi sè vrè, kont li an 2000. Toto sibi de grand preskripsyon 20 tan aprè. Donk sa, li tonbe otomatikman. E konsènan, yo pale de sa anpil, arè sa, mwen ta renmen presize ankò pou tout avoka k ap tande, e m konnen yo konnen l tou, ke lalwa pa retwoaji. Ebyen, mèsi anpil, Mèt Valcin. Donk, mwen vle pou tout moun konnen ke Toto pa gen okenn dosye kont li e liberasyon Toto a li vrèman iminant e Toto ap libere du jour au lendemain paske lajistis pa gen anyen kont li. Kòm se yon pèsekisyon politik Toto ap sibi, donk kanmenm Toto ap fini pa libere. Donk nou menm nou sèlman vle pou lajistis fè travay li, pou li aji selon tèks yo. Trè Mèsi anpil, E pou yo entèprete li byen paske nou an matyè penal. Mèsi bokou, Louko. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok. Quel sera le sort de Emmanuel Toto Constant? C'est ça le débat ce matin à l'émission Matin Débat. Donk la, se la dwa bèl la, wi. Wi, kòm di toujou, se. Wi, se la, wi. E se la. Alò, Mèt Francisco, nou pa fè tribinal la maten la isi a, non. Alò, fò n di, avoka, vrè avoka ki sot pale a, li, Mèt Francisco te pale de dekrè 24 out 1998, se pa t 78, se 98. Alò, Mèt Francisco René, e n ale rapid. Isi, e pa nan tribinal ou ye la, non? A wi, je sais, je sais. Lou, presizyon m ap pote pou mèt la, se ke, e mwen menm m pa gen kòd la nan men m, ou rele m, ou rele m, m pa t atann kòd la. Wi, trè byen, trè byen, trè byen, pafè, trè byen. Sa vle ke m te di se 364 e swivan. E swivan, trè byen, pafè. Donk, si m di swivan e tout rès yo. Trè byen, pafè. Donk, mèt la ka eseye konprann. Trè byen, mèsi anpil. Premye presizyon. Dezyèm presizyon, Louko, youn nan bagay ke mèt la pa konprann, le procès de Raboteau li te fèt an 2000, m kwè 2000 ou m kwè an 2000 li te fèt. Ò, si le procès de Raboteau fèt an 2000, arè te, e lwa te, lwa se an 1998. Sa vle di ke lwa soti avan le procès. Donk, piske lwa a soti avan le procès, donk lwa li aplikab pou pwosè k ap fèt la, Louko. Sa se premye bagay nou dwe note, mèt la. Donk, lalwa li pa retwoaji, se dan le ka ou lwa a te soti an 2001, alòske pwosè a te fèt an 2000, oubyen lwa a te soti an 2000, pwosè a te fèt an 2001. Èske ou konprann kote m ye avè w la, Louko? Donk, lwa a soti avan pwosè a. Sa se premye eleman. Dezyèm eleman m ap note pou mèt la, pou mèt la konprann, sè ke m ap di mèt la, lòske yo pale de kontimas, kontimas la li pa yon desizyon definitiv. Ò, si l pa yon desizyon definitiv, ou pa ka fè kasasyon, ou pa ka fè vwa de rekou sou li. Li se yon desizyon an fòm de desizyon ki pa siseptib de vwa de rekou. Paske yon fwa yo arete moun nan, moun nan retounen o ran de akize. Donk, se sa fè ke moun nan kapab konstitye tèt li tou de prizonye pou l prezante devan tribinal la pou l di, fè pwosè m. Donk, sa pou Toto Constant fè kounye a, mèt la se pou l aranje l kounye a, e m ap byen kontan mwen menm pou m konstitye pou tout moun ki te viktim nan pwosè a. Malerezman, m t ap nan pwosè sa a avèk Estan, m t ap nan pwosè sa a, se paske m te nan pwosè kòl Tramo, m te fatige, m pa t la. Men m garanti w ke nou, de pwosè, le procès de Toto Constant, pa mwen menm pèsonèlman m ap konstitye m bò kot pati viktim yo, epi mèt la kounye a pou l aranje l, kounye a pou l fè yon bon pwosè. Donk, kòm mesye Toto Constant li deja nan prizon, li deja nan men lajistis, donk lajistis pral pran dosye a kasasyon, piske te gen vwa de rekou ki te fèt e kasasyon, tout dosye a deja kasasyon, e mèt la rekonèt ke gen yon arè ki te soti, ebyen kasasyon ap voye dosye a bay jij, bay komisè gouvènman an, pou komisè gouvènman an prepare ak dakizasyon l, pou l mennen dosye a devan tribinal kriminèl, epi pou yo konstitye avoka. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil mèt Francisco René. Bon, e bon, e la n a kontinye fè deba nou menm nan e nan mitan nou, nou menm ki se. Ou wè, agiman kont agiman, alò se pa joure, se mete bagay yo atè. Epi, alò, se sa ki maten deba. Avoka te pale de retroaktivite de la lwa, epi se pa, Mèt Francisco ajoute lè jijman li menm li te fè. Mèt Valcin, vrèman se dènyè entèvansyon n ap pran sou dosye sa. Vrèman la dènyè entèvansyon. Dakò, Louko, mèsi anpil pou konpreyansyon ou. Alezi, alezi. E mwen pa kont Mèt Francisco, mwen ka konprann Mèt Francisco, men Mèt Francisco ka konnen ke m ta renmen Mèt Francisco fon ti konprann e fon ti li tèks yo avèk bokou plis de presizyon. E konsènan lwa 1998 Mèt Francisco sot pale an, wi, li sòti an 1998, pwosè Toto a fèt an 2000. Sepandan, Krim y ap pale an ki se masak de Raboto an, li te fèt an 94. Donk 8 an, 4 an aprè, donk vin soti yon arè ki di ke krim sa yo, yo oubyen krim sa yo oubyen zak sa yo ki te fèt an 94 la, yo enpreskriptib, nou toujou rantre nan kad lalwa pa retwoaji. Anfèt, mentnan, mwen ta renmen mèt Francisco ale nan atik 464 nan kòd denstriksyon kriminèl lan pou li konprann sa ki preskripsyon an. Kote ke l ap pale de si gen yon jijman pa kontimas ki sòti, moun nan toujou disponib pou li rejije. Non, pa gen sa ankò. Paske atik 464 nan kòd denstriksyon kriminèl la klè pou li di ke depi se yon krim yon moun fè, li pa presize ni si pa kontimas, ni si jijman te fèt kontradiktwaman, li di 15 an aprè se la grande prescription. E Toto pa nan kad 15 an ni 10 an kòm gen 20 an aprè krim sa, 20 an aprè jijman sa, Toto pa gen chaj kont li. Toto lib. Mèsi anpil, Mèt Valcin. Mèsi anpil. Alò, gen Mèt Dorothée. Donk, mwen ta renmen Mèt Francisco li avèk bokou plis de presizyon. Trè byen. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi bokou, Louko. Mèsi anpil. Alò, m te di se dènyè entèvansyon. Alò, gen Mèt Desrosiers li menm tou ki swete pa son dosye paske li pale de Mèt Francisco ki ta ere nan pozisyon nan, wi. Ah, ok. Donk, mèt, alò, mèt Francisco ki ta ere, donk, mèt Desrosiers, ou mèt eseye. Eseye rele m non, mèt Desrosiers, n ap pran dènye entèvansyon, donk, sou kesyon sa, ok? Alò, se la ou pral wè deba nan sosyete a, ok? Menm jan sou kesyon masimadi a. Masimadi a. Poko gen deba la. Pral gen deba pi rèd. Pral gen deba. Ok? Donk, Toto Constant, quel sera son sort? En tout cas, les arguments vont donc s'affronter. Maître Desrosiers, ki bò w kanpe nan deba sa? Kòman w ye la? Nou la, nou la, mèt la. Tout moun sou panèl la anfòm? Anfòm, anfòm. Bon, wi, m ap tande deba a. Se paske mon confrère et ami, Mèt Francisco, li un petit peu ale au-delà de la limite permise konsènan lwa a. Paske sa dam nan di a tout est vrai. Men mèt Francisco René entere nan pozisyon l lan. Li ere 1 e answit li son enterese 2. Donk sètadi ke li bay dwa yon lòt fòmil. Trè byen. E nan ki pwen l enterese la? Jiska ki pwen misye li enterese? Non, lè l pale de retwoaktiv la. Ah dakò, trè byen. La loi n'est pas rétroactive. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil Mèt Desrosiers. Li pa retwoaktiv, se sa k fè, se sa k fè, se sa k fè ke misye gen chans pou l sòti sou nou la a, nan jou k ap vini yo la a. Trè byen. Mèsi anpil Mèt Desrosiers. Li pa gen chwa. Lalwa pa ka kenbe l. Mèsi. Mèsi anpil. Bon. E sa fè, se sa fè n ap fè deba sa a maten an. Trè byen. Trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Mèt Desrosiers. Li pa sa ditou. Dakò. Donk, dam nan gen rezon an apwen de dwa ke l avanse yo. Trè byen. Mèt Bastien, dakò. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon. Alò, enben, reyaksyon ap anpil, e m p ap ban nou manti, e reyaksyon pral anpil nan peyi a, e sou kesyon Emmanuel Toto Constant. Kòm maten deba toujou antisipe, alò nou mete deba sou tab la, se si ke gen moun, anfèt, l ap kontinye. Anpil deba ap fèt. L ap kontinye, donk, nan mitan popilasyon. Emmanuel Toto Constant, selon Jean Simon, k ap viv Etazini Damerik, ki konnen egzakteman aparèy jistis la, kòman l fonksyone, e kesyon penitansye yo, kòman l fonksyone, prizon yo, enben, se konpòteman. Toto Constant libere swit a konpòteman li. Ok, nwit e jou, yo t ap swiv li pandan nonb de tan ke yo te ba li an. Men, nwit e jou, yo t ap swiv misye. 37 a 12. Konpòteman misye. Konpòtman sa te, konpòtman sa te anpil. Se sa k fè. E pa etone tou Guy Philippe pral lage la wi. Non, men Guy Philippe pral, Philippe pral. Ok. Alò, pa pale de sa, petèt nan 2 an, 3 an. Alo?